Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was Vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where's Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where's Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where's Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where's Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Li la nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran lè kote ou nan. Take back your heritage. Pran eritaj ou an. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal. Mwen se reprezantan de l'Honorable Ministre Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini a emisyon Konbit Ranpli Tèt Ba Timoun. On emisyon ki baze sou ansèyman de l'Honorable Ministre Louis Farrakhan e ansèyman de l'Honorable Elijé Mohammed, e emisyon sa li baze tou sou etid de l'histoire d'Haïti, de etid de kontribisyon ke zansèt nou yo e menm Ayisyen ap fè nan lemonn. Alò, nou trè trè kontan ke nou angaje nou nan yon emisyon parèy, paske li trè enpòtan pou nou jwenn fason e manyè pou nou edike pèp la, pou nou ba li enfòmasyon ki kapab pèmèt li vin aprann konprann, aprann konnen ki moun ke li ye. E avèk sa, nou kapab kòmanse bati on nouvo moun. E pou n bati yon nouvo Ayiti, nouvo moun sa li oblije bati tou, paske li pa ase pou n ap bati kay, bati wout, pandansetan nou kite moun nan, ayisyen an, nou kite pèp lan, e toujou rete nan eta de povrete mantal, nan eta desklavaj mantal, e fò nou jwenn on fason, on manyè pou nou kapab bati moun ki rele Ayisyen an. Moun ki te nan moun zansèt nou yo, ki te fè zansèt nou yo te kanpe, yo te di pa p aksepte okenn satan jenewòs blan mannan vin ap mete yo nan lesklavaj. Alò, se te an sans de moun ki te nan zansèt nou yo ki te pèmèt yo te kanpe. Alò, se jan de ansèyman sa yo ke nou vini pou nou vin pataje avèk nou, dekwa pou nou kapab resisite moun sa, moun ki te nan zansèt nou yo pou l vin resisite nan nou menm Ayisyen, dekwa pou nou kapab kòmanse revandike dwa nou, pou nou kapab kòmanse travay pou tèt nou, pou nou kòmanse depann de tèt nou. Alò, se yon emisyon ki pral trè trè enpòtan pou avansman peyi an, ki pral trè enpòtan pou leve eskanp figi peyi an, paske nou tyen aske pou nou leve eskanp lespri ayisyen an, pou nou ba l konfidans e pou nou ba li yon sans de direksyon. Alò, se lansèyman de l'honorable Ministre Louis Farrakhan et de l'honorable Elijé Mohammed ke nou pral itilize atravè kontèks de listwa Dayiti, kontèks de kisa Ayisyen an ye, paske nou pa vini pou nou vin pote ankenn dogma oubyen relijyon nesesèman bay pèp la. Nou vini pou nou vin ba yo les principes nesesè ki kapab vin pèmèt yo vin moun. Alò, pou mwen kòmanse avèk emisyon sa, m panse l ap enpòtan anpil pou nou tande yon mesaj ke l'honorable Ministre Louis Farrakhan te bay pandan ke li t ap vizite Ayiti. Li te vizite Ayiti an desanm 2011, kote ke li fè anpil pakou, li vizite Chanm dè Depite, Sena, li vizite Palè a, li vizite anpil nan sektè relijyez yo, Max Beauvoir, atis vodou an nan moman sa, 2011 lan, li vizite anpil nan pastè avèk kretyen e katolik oubyen pwotestan yo, epi avèk mizilman yo tou ke li te ba yo vizit, paske lide a se te pou l te fòje yon sòt de inyon antre tout sektè relijye sa yo pou yo fè yo konprann e fè yo konnen ke se yon sèl Bondye a ki genyen e ke fòk nou jwenn yon fason pou nou kapab mete difyans nou de kote, dekwa pou nou kapab inifye pèp lan k ap swiv nou yo. Epi tou, li te rankontre avèk sektè prive an, negosyan yo, antreprenè yo, pou rale zòrèy yo, pou fè yo konnen ke il fo ke nou envesti nan pwodiksyon nasyonal la. Kesyon de tout tan ap pede enpòte de seri de danre an Ayiti, pandan se tan ke tè a kapab pwodui menm danre sa yo, li pa fè sans pou nou ap enpòte danre, paske se sa k ap vin fè ke valè goud an Ayiti an, l ap bese e to de vi an ap monte. Alò, se sa Minis Farrakhan te pataje avèk negosyan yo, mwen m te la antanke temwen. E li te pase nan plizyè radyo, Radyo Karayib, Radyo Metwopòl, li pase nan plizyè radyo sa yo pou l kapab veyikile mesaj inyon, lanmou avèk pèp ayisyen an. Alò, san pli tarde, mwen pral pase yon videyo kote ke Minis Farrakhan t ap pale avèk pèp la e sou Channmas le 14 desanm 2011. Mèsi, assalamu alaikum. So, Honorable Minister Louis Farrakhan, ann nou aplodi li, ann nou aplodi li. We say in the Arabic language, Assalamu alaikum. Nou di nan lang arabik la, lapè avèk nou. Which means peace be unto you. Ki vle di lapè avèk nou. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan non Bondye, le benefisyè de mizèrikòd. In the name of God, the Beneficent, the Merciful. Nan non Bondye, le mizèrikòd, le byenfetè. My dear brothers and sisters of Haiti, Frè m ak sè m yo de Ayiti, I'm very, very happy and honored to set my foot on the soil, the sacred soil of Haiti. Mwen vrèman kontan ke mwen mete pye m la sou tè Ayiti sa, se yon tè ki sakre. Black people all over the world Nwa toupatou nan lemonn owe Haiti a debt of gratitude. Yo dwe Ayiti yon dèt de rekonesans. For you produced the first free black republic in the world. Paske se nou menm ki pwodui premye repiblik lib nwa nan lemonn. The reason you suffer Rezon ki fè ke nou soufri is because the enemy knows that what you did in 1804 can be done again. Paske ènmi an konnen ke sa ke nou te fè an 1804 la, nou kapab fè li ankò. So, Alò, from France, de la Frans, from England, de Grann Bretay, from America, de Etazini, no matter what they say, kèlkeswa sa yo di, they do not want to see Haiti rise again. Yo pa vle wè Ayiti vin soulve ankò. The reason Rezon that we are here ki fè ke nou la jodi an, is because, as the Bible says, se paske jan Bib la di an, my people are destroyed pèp mwen an detwi for the lack of knowledge. Akoz de mank de konesans. It is not because of the blackness of our skin, Se pa paske koulè nwa po nou, but it is because we lack the knowledge of self that will free our minds from the domination of the enemy. Se paske nou manke de konesans de swa, konesans de tèt nou, ki kapab pèmèt nou libere tèt nou de opresyon ènmi an. Who are you, Haiti? Ki moun ke w ye, Ayiti? Why are we black? Poukisa ke nou nwa? The enemy taught us that we are black because we are cursed by God. Ènmi an di nou konsa, rezon ki fè ke nou nwa, se paske se Bondye ki modi nou. to be hewers of wood and drawers of water for other people. Pou nou kapab kiltive tè, pou nou kapab travay di pou lòt moun. But we are not black because we are cursed. Nou pa nwa paske nou modi. We are black because we are the original people of this earth. Nou nwa paske nou se pèp orijinal Bondye a nan tè sa a. The Bible said first there was darkness and then came light. Labib la di konsa ke an premye te gen fènwa, apre sa limyè vini. Then first there was black and then came white. E menm jan tou, an premye se te gen moun nwa, apre sa moun blan vini. You are the Alpha and the Omega of the scriptures. Ou se alfa avèk omega ke Labib la pale a. We didn't come to this great island nation seeking freedom. Nou pa t vini sou il sa pou nou chache libète. Our fathers were brought here in the holds of ships. E paran nou yo, gran zansèt nou yo, yo te vini nan bato. To be made slaves to Western powers. Pou nou kapab vin tounen dè esklav pou pouvwa ki sòti nan lwès yo. They never did intend for us to ever come out from under their domination. Yo pa janm te gen okenn entansyon pou te pèmèt nou sòti anba dominasyon yo. So when the French had the slaves, Lè ke Fransè yo te gen esklav yo, they took away our African names. Yo pran non afriken te genyen yo. They took away our African language. Yo pran langaj afriken ke n te genyen yo. They took away our African culture. Yo pran kilti afriken ke n te genyen yo. And they imposed on us their language. Epi yo enpoze sou nou langaj pa yo, lang pa yo an. Their culture. Kilti pa yo an. Their religion. Relijyon pa yo an. To make us worship them as though they were God. Pou n kapab fè yo glorifye yo tankou se Bondye ke yo ye. To the east of Haiti De ès de Ayiti is the Dominican Republic. E se Repiblik Dominiken ki nan zòn sa. It was black Haitians Se te Ayisyen nwa yo. Under Toussaint, Sou Toussaint, under Dessalines, Sou Dessalines, and under Christophe, Sou Christophe, that freed this whole island. Ki te libere tout il la nèt. West and east. De lwès a lès. But the Spanish, Men Espayòl yo, who have always been battling with the French, ki te toujou te konn ap batay avèk Fransè yo, took that side of the island pran pati sa nan il la, and made the people to speak Spanish. Epi fè moun nan pati sa pale espayòl. Gave them Spanish names. Li ba yo non espayòl. Gave them Spanish culture. Li ba yo yon kilti espayòl. And made that side hate this side. Li fè pati sa rayi lòt pati sa. Again, my parents came from the British West Indies. Ankò yon fwa, paran mwen sòti nan zile kote ke Grann Bretay te konn ap kontwole yo. So now we speak English. La kounye a la nou pale anglè poutèt sa. We have English names. Nou gen non anglè. We have English culture. Nou gen kilti anglè. But the one thing the enemy gave us all Youn nan bagay ke ènmi an ba nou, nou tout la, was his religion. Se relijyon li. There's nothing wrong with Jesus Christ. Pa gen anyen ki move avèk Jezikri. But there's something wrong with those who use his good name to do evil things in his name. Men gon move bagay avèk moun ki itilize bon non Jezi an pou kapab fè move bagay nan non li. So, my dear brothers and sisters of Haiti, Alò, frè m ak sè m yo de Ayiti, I know that you know much. M konnen ke w konnen anpil. And I can feel your pain. Epi m kapab santi doulè w. But the one thing that I can assure you, Men gon bagay ke m kapab asire nou. We are living at the end of white supremacy. N ap viv nan tan de la suprématie des blancs. Soon, soon, Byento, byento, Haiti will be free. Ayiti pral lib. Soon and very soon. Byento e trè trè byento. the enemy will be removed from power not only over your lives here, but he will be removed from power over the people of our planet. Nou pral retire ènmi an sou, non sèlman sou ou menm, men sou tout lòt pèp ke l ap oprime yo, sou tout tè a. So what is your and my responsibility in an hour like this? Ki responsabilite pa mwen avèk pa ou nan yon tan konsa? Haiti Toma. Ayiti Toma! This is your land. Sa se tè ou li ye. Everything under this land is your rightful possession. Tout bagay ki anba tè a se posesyon pa w li ye. But the enemy Men ènmi an wants to own your wealth. Li vle posede richès ke w genyen nan tè a. There once was a time when we fed ourselves. We were the masters of agriculture, so we all had rice. Te gen yon tan ke nou te konn ap nouri pwòp tèt nou, se te nou menm ki te mèt agrikilti, se nou te konn pwodui diri. Now we are not producing the same rice that we once produced, so it's coming from Bill Clinton's state, Arkansas. Kounye a la nou pa pwodui okenn diri ankò, diri nou ap sòti nan eta kote Clinton sòti a ki rele Arkansas Ozetazini. We once had lots of chicken. Nou te gen anpil poul. But now chicken is coming from Tyson Foods in Arkansas. Men kounye a poul yo kounye a ap sòti nan yon konpayi ki rele Tyson ki sòti nan Arkansas dèzetazini. What are they bringing into Haiti in the food? Kisa y ap pote, y ap mete nan manje ki ap debake an Ayiti an? May I humbly say to you, dear brothers and sisters, Èske m kapab di nou, frè m ak sè m yo? A man named Zbigniew Brzezinski recently Gon nèg ki rele Zbigniew Brzezinski ki di, pa lontan de sa, was talking to the Foreign Relations Committee. T ap pale avèk yon relasyon etranjè ki yon komite de relasyon etranjè. And here's what he said. Men kisa l di? He said, in the past, it was easier to control a million people than to kill a million people. Li di nan lontan, li te pli fasil pou te kontwole 1 milyon pèp ke li te pou kapab, kounye a, pou kapab tiye 1 milyon moun. But now it is easier to kill a million people than to control a million people. Kounye a li pi fasil pou tiye 1 milyon moun ke li ye pou kontwole 1 milyon moun. The anger that's in the masses of the people E raj ki nan mitan mas la is directed at those in authority. Nou dirije raj sa vè moun ki nan otorite nan gouvènman. But what we don't see is Sa ke nou pa wè an, is that Haiti, Jamaica, Barbados, Trinidad, all of the islands of the Caribbean have borrowed money from the International Development Bank and the International Monetary Fund. Sa ke nou wè Ayiti, Trinidad, Tobago, avèk tout ti peyi nan zile yo, y ap prete lajan nan men gwo kòporasyon sa yo. So when we borrow their money Lè ke nou prete lajan ki nan men moun sa yo, to help develop our land, pou kapab devlope tè nou yo, they put conditions on the loan yo mete kondisyon sou lajan yo prete nou yo, that is destined to rob the people of their wealth. Lefèt pou yo kapab vòlè tout resous natirèl pèp sa. So Haiti is in debt. Ayiti nan dèt kounye a la. Jamaica is in debt. Jamayik nan dèt kounye a la. Trinidad is in debt. Trinidad nan dèt kounye a la. Africa is in debt. Peyi afriken yo nan dèt kounye a la. And debt is another form of slavery. E dèt se yon lòt fòm de sèvitid ke li ye. So we Wi, nou menm, have to break the chains nou sipoze koupe chenn nan that keep us from enjoying the good life. k ap anpeche nou genyen bòn vi. My brothers were angry Frè m yo te vrèman fache. because it is wrong that a few of us Paske li pa bon ke kèlke nan nou menm can enjoy a good life. Kapab gen yon bòn vi ap. While the masses of our people Tandiske rès mas pèp la are suffering. Ap soufri. But here's what I saw when my feet touched the soil of Haiti. Men kisa m wè lè ke de pye mwen touche tè Ayiti an. I saw a strong and resilient black people. Mwen wè yon seri de pèp pwisan ki kapab reziste. I saw you Mwen wè ou by the side of the road with your businesses. Mwen wè nou nan lari an avèk ti komès nou yo. Trying to sell products so you could feed yourself and your family. Ap eseye vann de seri de pwodui dekwa pou kapab nouri tèt ou avèk fanmi ou. I saw strong black women. Mwen wè e fanm ayisyèn ki pwisan. And I say to you, Haiti, E mwen di nou Ayiti, no nation can rise any higher than its women. Pa gen nasyon ki kapab leve pli wo ke kondisyon fanm nan. If your woman is down, Si fanm nan anba, you and I are down. Nou menm avè ou, nou anba tou. If your woman is up, Si fanm nan anwo, we are up. Nou menm tou, nou anwo tou. For when you teach a man, you teach an individual. Men lè ke ou anseye yon gason, ou anseye yon endividi. But when you teach a woman, you teach a nation. Men lè ke ou anseye yon fanm, ou anseye tout yon nasyon. It is your time now. Se tan w la kounye a la. To rule where you live. Pou gouvène kote w ap viv la. It is your time now. Se tan w kounye a. To rise up, Haiti. Pou leve Ayiti. And come into unity among yourself, for that is the power that will free you from foreign aggression and oppression. Pou kapab inifye ou antanke Ayisyen, paske se sa k pral vin pèmèt ou pou vin genyen batay la kont moun k ap oprese nou yo. Who are the people here of Vodou? Kiyès moun sa yo ki pratike vodou yo? May I see your hands? Ban mwen men nou, leve men nou. Ah. Ahan, ahan, ahan. In America, An Amerik, they want us to believe yo vle fè n konprann that Vodou is evil. Ke vodou se bagay satanik ke l ye. That Vodou is satanic. Ke vodou se bagay satanik ke l ye. And they want you to believe the same. Epi yo vle fè w kwè menm bagay la tou. But if it were not for Vodou, Men si se pa t pou vodou, there would not be a free black republic in the world. Pa t ap gen yon repiblik ki lib, premye repiblik ki lib nan lemonn sa. It was Vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim, E avèk Boukman ki se te yon mizilman, that started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Dessalines. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines Kote now? Dessalines kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Dessalines kounye a. And you, Li nan nou menm. Rise up. Leve, leve Ayiti, leve! Take back your land. Pran lè, pran tè ou nan. Take back your heritage. Pran eritaj ou an. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. The enemy Ènmi an likes to have sport with our women. Li renmen fè bagay avèk fanm yo libreman. We must not let the enemy think Nou pa sipoze kite ènmi an konprann that our women are free for them. Paske fanm nou yo, li lib pou yo kapab fè sa yo vle avè yo. God gave you and me the black woman. Bondye ban mwen, mwen menm avè yo, fanm nwa. And she has produced our life. E li menm ki pwodui lavi pou nou. So Haiti, Alò Ayiti, I'm so happy to be with you. Mwen trè kontan ke m la avè nou. I hope that you will get the messages that I left with government, the messages I left. with the press, the messages I left with those in leadership, but most importantly, Mwen swete ke you are the people that can make leadership accountable for their promises. M espere ke te resevwa mesaj ke m te kite avèk senatè yo, mesaj ke m te kite avèk depite yo, mesaj ke m te kite avèk tout moun ki nan gran plas, nan gwo pozisyon nan peyi a. Men sa k pi enpòtan pou mwen, se mesaj ke m ap ba nou an ki kapab pèmèt nou chanje kondisyon nou. So I leave you. Alò, m ap kite nou la kounye a la. Although my heart and my spirit will never leave you. Malgre ke kè mwen avèk espri mwen p ap janm kite nou. Haiti, Toma! Ayiti, Toma! This is your land. Sa se tè w li ye. Everything on it is yours. Tout sa k ladan li se pou ou li ye. Everything under it is yours. Tout sa k anba li se pou ou li ye. When your mind is free from the chains of ignorance and self-hatred, Lè ke lespri ou lib de inyorans e de rayisman de tèt ou, then we will free the land. E alò, nou va kapab libere tè a. We will feed ourselves again. Nou va nouri tèt nou apre sa. We will grow the cotton, turn it into lint and cloth, and clothe ourselves again. Nou pral kiltive koton, apre sa, nou pral transfòme li dekwa pou nou kapab fè rad pou nou ankò. We will take the wood from the trees. Nou pral pran bwa yo, se nan rasin bwa yo. And remove the tents and build houses for the people of Haiti to live in. Nou pral pran bwa yo, kounye a la pou nou kapab itilize pou nou konstwi de seri de kay, dekwa pou nou kapab retire moun nan anba tant. This is not gonna come from outside. Tout sa m ap di w la p ap sòti de deyò, de moun lòt bò. It's gonna come from you and those who love you that will help you to rise to your destiny. Repons ou a pwoblèm ou ap sòti de ou menm avèk moun ki renmen ou, ki kapab pèmèt ou vin genyen destine ou. In my conclusion, An konklizyon, it is written, Jesus is talking. Jezi di nan Bib la, He said, in the end, li di, alafen, there will be wars and rumors of wars. Pral gen de rimè de gè. Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. Nasyon pral leve kont nasyon, epi wayòm pral leve kont wayòm. There will be earthquakes in diverse places. Pral gen tranbleman de tè nan plizyè pati nan mond lan. There will be famine and pestilence. Pral gen famin, grangou avèk maladi. But this is just the beginning of sorrows. Men tout bagay sa m sot repete la, se jis ankò kòmansman de pwoblèm ki gen pou genyen. We lost 250,000 Haitians in the earthquake of January the 12th. Nou pèdi plis de 250 000 moun nan tranbleman de tè ki te fèt nan 12 janvye a 2010 lan. Behind us is the palace. E dèyè do nou la, se palè a. With the dome falling in. Avèk tèt palè a tonbe anba. The dome is your head. Tèt palè a, se kòmsi se tèt ou w ap gade la. And when your head is absent of knowledge, your dome falls in. Lè ke tèt ou pa gen okenn konesans ladan li, li tonbe menm jan tankou w ap wè sa lòt bò a. In Haiti, Leadership an Ayiti, the people can't take much more. Pèp la pa kapab pran abi ankò. So to the leaders, Alò, lidè yo, Jesus said, Jezi di, I am the good shepherd. Mwen se yon bon brebi. The good shepherd will lay down his life for the sheep. Bon brebi a, e bon mouton an mete tèt li a devan li pou kapab sakrifye li. We need leaders who are willing to live Nou vle lidè ki vle for the people, pou vle viv pou pèp la. And when we can't help it, E lè nou kapab, die on behalf of the people. Lidè sa sipoze pa pè tou pou l mouri pou pèp la tou. Do not let foreigners Pa kite etranje tempt you with money tante ou avèk lajan to betray your people and this nation. Pou kapab trayi pèp ou nan nasyon sa. Soon the money is worthless. Gon lè ki pral rive, lajan p ap vo anyen ankò. In fact, America is printing dollars that have no backing. E an efè, Ameriken ap prente de seri de lajan, ap enprime lajan ki pa gen okenn bagay ki sipòte lajan sa. So if we will betray one another for dollars or francs, Si ke n ap trayi youn avèk youn ak lòt poutèt dola oubyen poutèt fran, or euros, oubyen sa yo rele ewo a, we have sold our soul to the devil. Ou vann am ou a dyab la. I want to thank Wyclef Jean, M ta renmen remèsye Wyclef Jean, who is my friend and a fellow musician, ki se yon zanmi e yon mizisyen parèy mwen, that he came back to Haiti to be with his brother. Ke li vini rantre an Ayiti pou li vin la avèk frè li. And I thank him E m remèsye li for what he wants to do in his heart pou sa ke l vle fè sòti de kè li for the Haitian people. Pou pèp ayisyen an. But he needs Men li bezwen the unity of Haiti, inyon tout Ayiti, that his voice may speak to the forces that want to crush Haiti. So, alò pou kapab, pou vwa li kapab pale kont fòs k ap oprime Ayisyen yo. We can't do it by ourselves, Men li pa ka fè li pou kò l. but we can do it together. Men nou kapab fè li ansanm. May God bless Haiti. Ke Bondye beni Ayiti. May God guide Haiti. Ke Bondye gide Ayiti. May God grant Haiti wisdom and power. Ke Bondye bay Ayiti sajès avèk pouvwa. That the next 10 years Ke nan 10 an k pral vini an, will see Haiti rise from the ashes of an earthquake. Nou pral wè ke Ayiti ap leve anba dekonm de tranbleman de tè la. And then lead E the whole world e pral gide rès as mond you lan. did in 1804. Menm jan ke w te fè li an 1804. Thank you for listening. Mèsi paske ou te ban m zòrèy nou. Ke Bondye beni nou. Assalamu alaikum. Lapè avèk nou. Wi, pa janm bliye. Tann, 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 tann. Èske nou dakò sa m fè la? Ou konprann?